Si w konn sa misye fè m. M konn avan yè m lakay la menm, m a yon ti fanm. M fin frape ti fanm nan, m kite ti fanm nan toutouni anndan wi misye. M wè misye parèt anndan, misye di fanm nan o, aprè tout tantativ misye fè, misye di fanm nan ou pa wè tou a. Fanm nan tèlman fache, li vire, li fout misye yon sèl kout pòt la li. Bon, nèg la gon tchoupang nan men li. On pe bwat. On pe bwat. Ou gon pe bwat nan pou mwen menm. Gon tchoupang nan men w. Se sa w bay. Misye mawozo anpil. Misye pap janm chanje non. Men gwosè vant fanm nan. Men an jwèt konsa, men an jwèt konsa tou. Fanm sa on tou dyab li genyen menn. Ay pou nèg la pase menn pou l pa anyen, tèlman bagay la fè nwa. Ki bagay fè nwa sa menm? Ou yon moun konn kap ou pral koupe yon fanm pou wap gade, wap foure men devan fanm nan. Sa misye ap fè chèche. Nan 21èm syèk sa tou mesye, pou nèg la yon fanm a de mesye, ou fin dezabiye l ou pa ka fè l anyen menn. E pa li k dezabiye, mwen k dezabiye fanm nan m mete l la ou misye kwè. Pa banm, pa banm. Gyèt, ou on toupi ou wè de tou. Ou pa konn kote wap foure kò w, on toupi. Sa k pase la? Kòman misye fè ap pran tenten piti sa konsa menm? Fò m kraze misye. Fò m kraze w. Mesye, pawòl pa pou nou mesye. E kwè yon aplikasyon bakòp m download met sou telefòn mwen. Lè telefòn mwen dichaj pou m chaje l. Oh, m pa la, m sòti. M vin jwenn misye, misye kraze aplikasyon an, li vòlè batri a l ale. Telefòn nan la mesye. Telefòn li la wi, telefòn li la wi, telefòn nou la wi. Ou wè la? Wè aplikasyon misye te kraze l bare ba e pou li pral kraze. Oh mesye!